Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Mwen fyè ke m se premye pèp nwa k libere. Malgre lakay nou se trip k ap kòde, dwèt ki fin siye n, kounya se li k ap mòde n. Pa dekouraje, nou se Ayisyen. Ayisyen pase tout mati, men toujou. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Fòk nou fè syèl. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun, kèlkeswa kote ou branche emisyon sa, kèlkeswa kote w ap tande vwa sa, ebyen se emisyon paw la ki antre lakay ou ki se F Wendy Show, e m ap salye mon PDG Fritz e Vertil, e bon, e avan e nou kontinye, e n ap kòmanse emisyon an konsa, men avan tou e n ap remèsye Granmèt nou an, e se gras avè l ki fè nou ka wè ane sa ki se 2021, ebyen e m ap envite nou tande mizik sa avè m, e ki se e Bondye, e Bondye fè l. E apre sa, e n ap tounen pou n kontinye avèk emisyon an la. Deja m ap di w mèsi, ou menm ki gentan branche, mèsi anpil avèk ou menm tou e k ap pataje emisyon sa k ap fè l rive pi lwen. Ede m tande mizik sa, apre sa n ap tounen. Sa yo pa t vle wè a, sa yo pa t panse a, yo pa t menm imajine. M ap salye tout zanmi Facebook mwen yo, Instagram mwen yo. Men Bondye fè l. Tout zanmi Twitter m yo. Tout blag te fè kon. Tout zanmi TikTok mwen yo. M ap salye tout zanmi ki abòne avèk chèn Vetil Image sou YouTube. Letènèl kanpe pou mwen, li leve tèt mwen. M ap salye tout zanmi High Five mwen yo. Li, li fè l, Bondye fè l. M ap salye tout moun ki branche depi Fon Parizyen, ki branche toupatou nan mond lan. E bon, e avan e nou kon rive, avan nou kontinye, e n ap kòmanse emisyon an konsa. E m ap salye Johnny Beat e depi nan lakou Sendomeng. E n ap kòmanse emisyon an konsa, e ki se yon trè bèl e mizik e Aksan Fòs e sòti e pou tout moun ki te viktim yo, tout jèn geto, e tout moun, li pa fòseman se pou nèg geto sèlman, se pou moun geto mizik sa ye. Mizik sa se pou tout moun e pou tout pèp ayisyen an, tout moun ki pèdi yon pwòch yo e ki te viktim nan sa peyi a t ap andire a. Ebyen ede m tande mizik sa e aprè sa e n ap tounen ki se Peace and Love. Hey, viv nan ghetto se Street Fighter. Fò sa kanpe kanpe tight la. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. M ap salye Wildine depi nan lakou Miami, Florida. Peace and love, peace and love for the ghetto. Peace and love, peace and love, peace and love for the ghetto. M ap salye G-Bob depi Delma. M ap salye kòmandan Kenel depi Okay. Èske ou New York, Kenel? Ou Miami? Fè m konnen, fè m konnen. Peace and love, peace and love, peace and love for the ghetto. M ap salye Lovenson depi nan lakou Bèlè, rue du Peuple. N ap viv nan yon mond matematik, nèg yo plis itilize sin plis. M ap salye Woody Woodboy, anpil respè pou ou brother. E misye apèn tèks mwen la. Peace and love. Ou konn wè w jèn, peyi w fò vyeyi avan. Woody Woodboy, Woody Woodboy, gwo bout travay, gwo bout travay. Nan je k nwa e lajwa m ki san diferans. M ap salye Stéphanie depi Kanapevè. E m ap salye Louisna, e ma cousine depi Delma. E ankò yon fwa, jan ke m toujou di nou ki gen yon trè bèl emisyon sou menm radyo sa a, e n ap tande m la, ki se Lavi Fanm Show. e ki pase chak dimanch e ki kòmanse a 4 è 30 e ki fini a 5 è 30, ebyen se touswit aprè emisyon pa l la, se nou vin jwenn se F1Guy Show ki antre dèyè l, ki kòmanse a 5 è 30 e pou fini a 6 è 30. For the ghetto, mesaj pou frè m yo, mesaj pou sè m yo, malgre pwoblèm yo, nou se ewo. Vous écoutez Radio Parisienne. Mizik sa tèlman long, li dire apeprè 10 minit, e m pa ret kwè ke n ap ka tande tout non, men la sèl choz, e n ap tande ti pati ladan l. Peace and love, peace and love, peace and love for the ghetto. Peace and love, peace and love, peace and love for the ghetto. Pandan mizik sa ap woule, ban m tou pwofite e kòmanse pale e sa ke m ap gen pou m pataje avèk nou e sou mizik sa. Ou kwè n konn ki kote nou gad, chak jou n di pwoteje nou gad. Peace and love, peace and love, peace and love for the ghetto. Peace and love, peace and love, peace and love for the ghetto. M ap salye Charles Mike, ki gen yon trè bèl emisyon tou, e ki sou Facebook, ki se Charles Mike Live. E m ap salye Nathalie Ménard, e anpil respè pou cheri doudou m lan ki gen yon Love, n ap tire a zam, n ap pè Kalachnikov. Ann kole men a tèt, nou an pwen de trèt, bay divizyon retrèt. Ayiti, jan ke nou tout konnen l deja, pwoblèm peyi sa pa janm ka jwenn yon solisyon avè l, ki se de jou an jou, pwoblèm peyi sa pwoblèm peyi sa l ap ogmante, ka peyi sa vin pi grav. Ebyen, sè dènye tan, nou wè lapolis kòmanse ap mennen entèvansyon nan geto yo, ap opere nan geto yo. E kote yo te gentan pase sou baz nèg 5 segond yo, nèg Anèl yo nan Vilaj de Dye. E nèg yo te ale nan Vilaj de Dye. E ban m fè yon ti pale. Mezanmi, imajine w, mwen menm pou mwen menm, sa k ap fèt la se teyat li ye. Afè m wè lapolis ale nan Vilaj de Dye, nèg yo ale, sa se teyat menn. Imajine w, vilaj la se yon zòn ki pa gen plizyè sòti. Pou mwen menm, on sèl antre, on sèl sòti. Apre sa, lòt sòti w ap jwenn ki genyen se lanmè a. Mezanmi, lapolis yo konn kote nèg yo ye trè byen. N ap tounen, n ap tounen. Twa pitit papa kouche, anplwaye pa ka touche. Lavi di, la ting ting, kwak sal bouche. E sa m ap di nou an, lapolis se teyat lapolis ap fè. Lapolis konn kote nèg yo trè, kote nèg yo ye trè byen. Nèg yo ale kraze kay malere malerèz, al fè teyat, al fè postè, al fè videyo, epi pou fè konnen ke y ap atake bandi. Sa, pèp la wè nou mesye, pèp la wè nou. Ebyen, e, jan ke m toujou di nou mesye, se pa touye bandi yo ki solisyon an. Touye 5, 6 oubyen touye tout bandi sa yo, demantibile gwoup gang sa yo, ebyen nan 3, 4, 5 an, n ap rejwenn menm bandi sa yo ankò. Kidonk, espwa jèn nan geto jounen jodi an la, se kenbe zam li ye. Se kenbe zam, poukisa? Paske sèjousi, Bandi yo gen plis pouvwa, bandi yo gen aksè pou y ap touche kantite kòb, kantite kòb ke yo vle. Imajine w yon nèg ki pase tout ban lekòl, ki doktè, ki enjenyè, eksetera, kèlkeswa metye w lan, ki pa ka travay, oubyen ti bouda mounen l ap touche a, se kòb pou l peye machin pou l al travay, ki pa ka itil li anyen. Epi kounya la, pou wè jèn sa yo ki nan geto a la, kote nou gentan ofri yo zam, lage zam nan men yo la, ebyen, moun ki otou de yo k ap leve, timoun k ap leve bò kote bandi sa yo la, tout espwa yo demen si Dye ve, se wè yo, se wè yo, kenbe zam nan men yo, kenbe zam nan men yo, ranplase tèl chèf gang, ou konprann? Epi kounya la, e youn nan bagay kòmsi m ka di w nan moman la, e sa ki rele atis, sa ki rele sa l ye an, nan moman la, tout moun antre, nan moman la se bandi k ap mennen. Medya fikse sou bandi, bandi jwenn, bandi jwenn mikwo laprès, y ap fè entèvyou, y ap ouvri kò yo. Pandansetan, nou chaje jèn nan peyi a ki gen talan. Poukisa nou pa mete viziblite sou yo? Poukisa nou pa pran 2 jèn kòmsi ki gen talan, kèlkeswa talan l genyen an, nou met viziblite sou yo, fè yo wè yo, epi kounya la, pou peyi sa kounya la, demen si Dye ve, pou avni peyi sa garanti. Men lè kounya la, nou fikse tout kamera yo, tout mikwo yo, sou bandi, n ap bay bandi entèvyou, epi jèn sa la k gen talan la kounya la li menm, ki parèt avèk pwojè l nan yon radyo oubyen nan yon tele, nan yon medya kèlkonk, pote pwojè l ale, yo rejte l. Jèn sa t fini lekòl, li t aprann pwofesyon l, pote bezwen yon chèn televizyon pou l transmèt yon mesaj omwen, omwen, omwen l a jwenn yon moun ki rele l aprè l fin fè entèvyou. Oubyen l bezwen yon mikwo radyo. Yon entèvyou pou transmèt yon mesaj sou sa ke l te aprann nan. Omwen l a jwenn yon moun rele l ba l yon travay. Se pa sa n fè. Se bandi n ap bay mikwo, se bandi n ap mete kamera sou yo. Ebyen kounya la ou di m ou vle di m kounya la e ti jèn k ap leve nan geto yo la ki otou de bandi yo la, ou vle kounya la lekòl pral enterese yo? Yo pral wè s on tan pèdi. Bon moun k al lekòl, moun k al lekòl ki fini t gen pwofesyon nan men yo, yo pa ka travay, yo pa ka fè lajan, yo wè se bandi k ap fè lajan, ki gen tout priyorite, ebyen kounya la, ou pral di jèn sa al lekòl, pou li menm s on tan ke l pral pèdi, li pral wè solisyon an se zam lan, paske pou jèn nan kounya la, l ap di zam lan, zam lan l ap rive pi vit ladan l, l ap manyen lajan pi vit nan zam lan. Ebyen, ann kontinye tande mizik sa, apre sa n ap tounen. Nou bezwen peace, nou dwe sispann batay antre nou pou n batay kontre yo. Yon pakèt jèn boule lespri ak gwo talan, pa devye yo, ankadre yo san pèdi tan. Li lè li tan pou n fè peyi nou chalatan. Viv yon Ayiti chère pou tout tan gen tan. Ayiti se pi gwo geto, di mwen ki kote nou voye m al viv. Si pa gen lanmou pèp la pèp la make. Se pa koule chen manje chen se kleren ki rann nou tout lè pi. Peace and love se soup pen an ki pou fè n reviv. Peace and love, peace and love, peace and love for the ghetto. Peace and love, peace and love, peace and love for the ghetto. Otorite yo, swadizan moun yo di k ap dirije nou yo. Mwen menm sa ke m ap di nou, antre nan geto yo, al detwi vi bandi yo, se pa sa ki solisyon an. Ou touye bandi sa jodi a gentan gon lòt ki ranplase l. Mesye m ap di n, m ap di n, nou kon moun k ap finansye bandi yo zam yo, nou konnen yo. Ann mache pran moun sa yo avan, moun k ap finan, paske kòman bagay la vin ye la? Nèg yo, y ap finansye geto zam, moun kòmsi ki nan yon eta deplorab, ki pa gen espwa. Gen de nèg ke m konnen la mesye. Se tèt yo yo kenbe wi, ki fè yo pa gentan kenbe zam nan men yo. Paske peyi sa, jounen jodi a la, e pa peyi a non, m pap lage chay sou peyi a. Moun k ap dirije peyi sa, sè dènye tan, on jèn k ap leve, on jèn k ap leve, li pi fasil pou yo bay jèn sa zam, olye jèn sa yo bay jèn sa direksyon pou l itil jenerasyon k ap gen pou vini yo. Yon bagay ke m te toujou konn ap preche nan emisyon sa ki se pou Ayiti retounen nan bay tèt li manje, ebyen nèg yo pran zafè pou fè Ayiti retounen bay tèt li manje a, nèg yo politize l. Nèg yo fè politik avè l. Men tè yo la mesye, teknoloji an nan nivo li ye la, pèsonn moun pa pèsonn moun pa gen dwa kòmsi pou di ou pa wè kòman pou fè pou bay pèp ou manje. M pa gen pwoblèm, nan m pa gen pwoblèm, n ap antre avèk sak diri, antre avèk manje bagay pou moun ap manje isit. Annatandan peyi a poko bay tèt li manje, m asepte a sa k ap fèt yo. Men mezanmi, nou rete chita n ap gade. Paske sa mwen remake nan bagay sa, Gon pwoblèm de tan k ap jere. Nèg la ap dirije w, li plis ap panse a tan ke l ap fè an, ke l panse a sa ke l ap ofri peyi a. Lè m di w l ap panse avèk tan l ap fè a, l ap panse a tan kòmsi l ap fè a, premyèman. Nou konnen nan faz kòmsi lè yon nèg sou pouvwa, bagay la gen plizyè faz ladan l. A nenpòt kèl moman yo ka chavire w depi blan pa avè w. Paske si blan pa t kanpe dèyè prezidan, lè konsa, menm tras prezidan nou pa t ap wè. Se paske blan kanpe dèyè l ki fè li la toujou. Kidonk, li gen yon konfyans ke l ap fè tan li menm li vle fè a malgre li p ap bay sèvis li sipoze fè. Men pou byen di w, mwen menm, m pa pou youn, m pa pou lòt. Prezidan, m p ap di, m pa pou youn, m pa pou lòt. Ann tounen, n ap tounen, n ap. Gouvènman sa a, se vre, peyi a andire pi vye bagay kòmsi li te ka andire nan listwa l. Pandan gen anpil bagay de mal ki pase sou gouvènman sa a, men konsa tou, se vre moun pa ka manje, moun ap mouri grangou. Y ap distribiye zam bay moun, bay jèn, kreye latwoublay nan peyi a. Men konsa tou, gen anpil bèl bagay ki fèt sou gouvènman sa a. Se vre! Lè w ap fè byen, lè w ap fè byen, pandan w ap fè byen w ap fè mal. Lè w fè plis mal, yo toujou, mal la toujou gen plis fòs sou ti kras byen ke w te fè a. E sa k fè w ap wè majorite moun nan peyi a plis pale de mal gouvènman sa fè olye yo di men sa ki konstwi e sou gouvènman sa ki byen. Ann pran le ka pou Channmas ke jounen jodi a la n ap gade. Nou yon pakèt bèl travay ki fèt. Nou wè gen yon pakèt bèl wout ki fèt nan peyi a. Se vre gen moun k ap di wout sa yo te siyen depi sou Preval, depi sou dis, depi sou dat. M pa gen pwoblèm li te siyen depi sou Preval, depi sou dis, depi sou dat. Men, si y ap di wout sa sou ki gouvènman li fèt, y ap di se sou gouvènman sa. Bilding sa sou ki gouvènman li fèt, y ap di se sou gouvènman sa. La sèl choz se gouvènman ki fè l. Ok! Sa yo se de bagay ki bon nan peyi a. Men mesye m ap di nou, pèp ayisyen se yon pèp ki inosan, se yon pèp ki dosil an menm tan ki frajil. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Se yon pèp, kèlkeswa sa ke ou ba li a, li satisfè, li fè l byen, l kontan, li an jwa. Sa m vle di pa la, m ap parye avè nou mesye. Nou wè si n te rezoud pwoblèm grangou sa ki gen nan peyi a, pou kèlkeswa tip de moun li ye a, pou l gen aksè avèk manje, gen de moun jounen jodi a la mesye, moun nan manje yon pen nan maten an la, nan maten, l ap reflechi kisa li pral manje lè l pral dòmi. L ap tout sòt de refleksyon, l ap fè tout sòt de refleksyon. Men, sa ki pi mal la, se espwa a li pa genyen, kidonk li pa wè lajan, li pa wè mwayen kòmsi l pral manje a. E konsa tou gen moun ki fè jounen an konsa e ki dòmi konsa. Ayiti pa rezime sèlman nan kapital la sèlman. Fò n panche tout kote nan peyi a paske jodi a la imajine w dènye moman yo la mwen te fè yon kout pye fon vèrèt. Kòman w vle pou m nan peyi m pou m nan peyi m chaje estasyon radyo nan peyi m chaje konpayi telefòn nan peyi m Kèlkeswa kote mwen ye sou bout tè sa a depi se nan peyi a mwen ye, fòk mwen ka gen aksè avèk stasyon radyo nou yo, avèk avèk konpayi telefòn nou yo. Mwen rive Sendomeng, mwen rive Fon Vèrèt la mesye. Tout stasyon radyo ke mwen vire, se mizik dominiken m ap tande sou li. Se pa paske Sendomeng kole avèk Fon Vèrèt la non pou mizik, pou stasyon dominiken anvayi teritwa nasyonal nou an. Poukisa? E m ap garanti nou avè nou, depi n rive la bò fwontyè a la, n travèse fwontyè a. Bon, depi n rive la sou fwontyè a la, nou atake teritwa dominiken an, nou pa gen aksè avèk medya, avèk medya bay konpayi telefòn ba Ayiti. Tout sa w ap tande se mizik dominiken, se yon lòt bagay w ap tande. Men poukisa mwen nan peyi m la, la m la Fon Vèrèt mwen ye. Pou tout stasyon radyo ke m ap eseye branche, se mizik dominiken k moute sou yo. Mezanmi, a nouvèl teknoloji sa, Vous écoutez Radio Parisienne gen de FM bagay 101.7. ki pa ta sipoze repete e ki pa ta sipoze fèt. Chak moun ap jere enterè pa yo. Pèsonn moun jounen jodi a la p ap goumen pou peyi, y ap goumen pou tèt yo. Kit li se opozisyon, kit li se dis, kit li se dat, nèg yo ap goumen kòman pou yo milyonè nan peyi sa a. Paske Ayiti se sèl peyi ki bay opòtinite a kèlkeswa moun li ye a pou fè lajan met nan pòch ou epi vire do ale. Vini bay espwa, fè bay bèl pwomès, epi yo fin eli w, fè milyon mete nan pòch ou, epi vire do ale. E mwen menm sèl sa ke mwen menm m ap di pou peyi sa a. Ann eseye panse avèk sa ki rele pèn de mò a. Dayè, tout moun abitye a lanmò, tout moun konn sa t rele lanmò, tout moun ap mouri nan bon e nan movèz kondiksyon, kondisyon. Ebyen jodi a la, pou Ayiti mache jan l ta dwe mache, pou Ayiti jwenn respè li sipoze jwenn nan je moun ke l te konn ap okipe lontan, nan je moun li te konn ap fè byen lontan, pou pitit tè sa a rale yon souf pou yo manje, pou yo abiye, voye pitit yo lekòl nan peyi sa a, ebyen peyi a gon sèl bagay li sipoze ofri jounen jodi a la ki se mete sa ki rele pèn de mò a. Kèlkeswa prezidan an, kèlkeswa senatè a, kèlkeswa depite a, kèlkeswa pòs w ap fonksyone nan peyi sa a, sipoze gen yon pèn de mò. Prezidan an parèt, nèg la parèt nan kanpay li, li fè pwomès l ap fè dis, l ap fè dat, n ap gen yon pòsyon moun ki la k ap note tout sa l te bay kòm pwomès yo, tout sa l pral fè yo. Epi yo fin eli nèg sa, epi l moute kounya la sou pouvwa l, li pa fè sa l te di l fè yo, ebyen, manda l pap menm ko fini menm, se pran nèg sa al mete l sou plas piblik ki se channmas, bay pèp la l, bay pèp la l. On kòd nan kou l, pandye l sou on pye bwa, Ebyen n ap wè, kèlkeswa ti visye, ti grangou, ti souf kout ki ta gen entansyon pou vin fè milyon pou lage pèp la kontinye ap manyen zam nan grangou, ebyen w ap wè nèg sa a, l ap chanje konpòtman l, l ap chanje ide l, l ap wè kounye a lè l moute, se fè lajan, l ap wè lè l moute kounye a la, Se ede pèp la, se kenbe pwomès li nan sa ke l te pwomèt la. Fò n koule bèlè Dèlma 2 Dèlma 6. Si gen dyalòg fòk gen lapè, si gen lapè zam ap bèbè. Peace and love for the ghetto. Jan ke m toujou di nou, emisyon sa li pa yon emisyon politik. Men, m ap twou, m twouve, m twouve m ap yon gwo koupab si tout fwa mikwo radyo sa PDG a ofri m lan pou m vin chita dèyè mikwo radyo sa pou m vin fè emisyon sa. Si m vin la, se de plezi m ap vin pale nou. Se vin woule mizik, fè n danse, pandansetan n grangou. Se vin ap bay blag avè nou. Se vin ap pale sa ki pa itil nou anyen. Konnen mechan. Parisienne FM 101.7. Emisyon an pa yon emisyon politik. Se yon emisyon ki la pou sansiblize swadizan moun yo di k ap dirije nou yo. Se yon emisyon ki la pou wè kòman nou ka fè Ayiti retounen nan bay tèt li manje pou pitit tè sa rale yon souf nan domèn grangou sa k ap sasinen peyi a. Jodi a la, se dyaspora ki kenbe Ayiti, ki kenbe Ayisyen, Ayisyèn mwen yo an vi. Gras a dyaspora ki fè peyi sa a pa tonbe nan tou, lafen di monn pa kòman, pa pase, pa premyè peyi l pase sou li. An, m jwenn mikwo radyo sa pou m vin chita la a pou m pale avèk nou. M pral woule mizik, n ap tande mizik chak jou. N ap danse chak jou. M pral pale sa ki p ap itil nou anyen. M pral vin pale de lanmou. Radio Parisienne Pandansetan, 101.7. men tè yo la vid, men tè yo la blanch. M pa gen pwoblèm avè nou pa gen dlo. Teknoloji an la bay tout peyi opòtinite pou jwenn fason, pou jwenn dlo, pou jwenn dlo pou plante. An, e dan m pral vin griyen la. M konn sa ke m ap di la nan emisyon an la. Paske n ap viv nan yon peyi ki trèt. N ap viv nan yon peyi teworis. N ap viv nan yon peyi, jodi a la, tout moun se ti pati pa yo ap defann. Moun sa a, li wè avantaj li nan pouvwa a, li ka manje, l ka bwè, pitit li ka al lekòl, men lòt k ap mouri grangou yo zafè l. Reyalite a, li p ap pale l. Poukisa? Paske depi l pale, y ap revoke l. Jodi a la, pil bèl ti medam nou yo la, k al pèdi, m p ap di pèdi tan, ki ale ki gen tout pwofesyon yo nan men yo la, k al mande travay, patwon ap vyole yo, ap fè kadejak sou yo pou yo jwenn djòb. Yo pa ka pale, yo rete silans, y ap viv a yon sikatris. Yo pa gen pèsòn pou yo esplike men sa y ap andire pou yo jwenn travay nan travay la, patwon ap kouche yo. Poukisa si yo pale, patwon ap revoke yo? Paske moun k ap bay travay jounen jodi nan peyi sa, se de moun ki gen pouvwa. Y ap manipile w, y ap vyole w, y ap fè kadejak sou ou, y ap bat ou, ou pa ka al depoze plent pou yo. Imajine w, e evedman k te pase sou Taba a, kote mesye ki te bay demwazèl la travay la, swadizan m tande l t al dekouche demwazèl la, nan goumen nan goumen l touye demwazèl la sou wout Taba a la. Li toufe demwazèl la, l touye l. Paran demwazèl la, kareman, paran demwazèl la ap revandike dwa l, pitit li t mouri nan movèz kondisyon sa, pou lapolis gen dwa pou l rale zam sou paran demwazèl la ki deja viktim deja. Ki espwa peyi sa genyen? Ki espwa jèn sa genyen mezanmi? Pou w rale, pou asasen an toufe demwazèl la l touye l, epi pou paran an ap revandike, ap kriye, ap rele anmwey, pou lapolis rale brake zam sou paran demwazèl sa a. Mesye, nou gen pouvwa pou n fè sa n vle. Men sonje m ap di nou, tout pouvwa nou genyen yo se pou yon ti tan. Pa gon pouvwa la a k ap rete la pou tout tan. Jodi a la ou gen pouvwa pou touye moun. Ou gen pouvwa pou ap fè moun abi. Ou gen pouvwa lè jèn demwazèl la vin mande w djòb, malgre li gen konpetans, li kalifye pou travay la. Se pa sa ki enpòtan pou ou. Se kouche l. Ou gen pouvwa pou w kouche l. Ou gen pouvwa, jèn gason an la, vin mande w travay. Ou gen pouvwa, se fè l pandye dèyè l pou pou bagay li. e se lamizèrikòd. Ou ke tande peyi m pi mal, twòp jèn ladann ap viktimay, si w pa ka fè mye ke sa, di poukisa w tiye ti mal. Ou gen pouvwa pou w ap fè sa lide w di w fè. Ou gen pouvwa pou w retire vi moun lide w di w retire. Ebyen m ap di nou mesye, Ayiti sa a n ap gade la a, nou tout vin jwenn Ayiti sa la a. Ayiti sa n ap gade la a se pa li menm ki met tèt li la a. M ap di nou, pouvwa ou gen nan men w jounen jodi a la pou w retire lavi moun, pou w ap vyole moun, pou w ap fè sa lide w di w fè, pou w ap fè e defè, ebyen pouvwa pa w la, li p ap dire pou tout tan. Bondye gon plan pou Ayiti. E nou wè pèp sa a n ap gade la? Pèp sa a n ap gade la? Gon revolisyon ki pou fèt nan peyi sa a. E jou revolisyon sa a, se lè sa a nou pral konn a ki pèp nou te annafè. E lè sa a p ap gen patipri, e lè sa a p ap gen padonab, e lè sa a p ap gen pitye pou pèsòn moun, paske peyi sa a m ap di nou la, menm lè m ta mouri jodi a la, foumi ap vin ban m nouvèl gon revolisyon ki gen pou fèt nan peyi sa a. Paske nan kondisyon pèp sa a ap viv la, jiskaprezan la, pèp la nou stil esklav toujou. On chèn nou, on chèn nan mantal nou. E m ap di n byen mesye, nou gen pouvwa pou n fè sa lide nou di nou fè. Nou gen pouvwa pou n distribiye zam bay jèn nan geto pou mete latwoublay nan peyi a. Nou gen pouvwa pou n ap bay lajan pou fè bandi al detwi lavi moun. Nou gen pouvwa pou n pase lòd ke n vle. Men pa bliye, pouvwa ke n genyen an, se pou yon ti tan. Si w wè ane ap pase, ane ap pase, pouvwa w la still rete la, ebyen ou mèt ret kwè m, yon jou tankou jou ke w te gen pouvwa a, lès, yon jou, jou w te gen pouvwa a, w ap pèdi l. Paske pèp sa a, li gen pou l rale yon souf, e jou sa a, pèsòn moun p ap epanye nan revolisyon pèp sa a gen pou l fè. Peace! Nou dwe sispann batay antre nou pou n batay kontre yo. M ap salye Johnny Beat depi nan lakou Sendomeng, m ap salye PJ Sound Records depi nan BPC. M ap salye Trankila depi Kwadèboukè. M ap salye Johanne depi Jakmèl. M ap salye Tima Team Lòbèy depi Mòn Kalvè. M ap salye G-Ok Team Lòbèy. M ap salye Edberline depi Laboul 10. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. M ap salye tout bèl ti medam mwen yo depi Laboul 12, e depi Laboul 12, e m ap salye tout blòdè resan m yo depi Laboul 12, depi Laboul 10, e m ap salye staff sa la, e k ap jere Taraz la. On seri de bèl medam nan staff sa. Medam mwen renmen nou, anpil love pou nou. Ane 2021 sa, m pa swete Ayiti retwouve l nan sa ke l te retwouve l pou ane 2020 an. M pa swete mond lan retwouve l nan maladi ke yo envante pou yo fè w konnen se yon maladi natirèl li ye k ap detwi moun. Nèg yo chache yon fason, yo wè gen twòp moun k ap viv nan mond lan, yo chache yon fason pou yo dimilye sou kantite moun k ap viv nan mond lan. Epi yo fè w konnen se maladi dis, se maladi dat, yo bay maladi yo non yo pou fè konnen, pou fè dis, pou fè dat. Nou gen pouvwa ankò mezanmi pou m ap di nou, pou n fè sa nou vle fè. Nou gen pouvwa pou n detwi vi, pou n retire vi, paske se nou menm ki te bay vi. Se nou menm ki te mete moun sou tè sa a. Se nòmal pou n ap detwi vi, pou lide nou di n gen twòp moun k ap viv nan mond lan pou n ap pou n ap retire lavi moun. Nou gen pouvwa nou nan men nou. Men sonje! Gon Bondye nan syèl la k ap gade. Sonje, gon Bondye ki gen zye l sou mond lan k ap gade. Pwofite, paske sa n ap fè a se pou yon ti tan l ye. Lòt bagay teyat ankò m wè lapolis ap fè. Nèg yo konn kote baz 400 mawozo ye. Yo konn kote pou y ale pou yo jwenn lanmò 100 jou. M ap gade sou paj Alo Lapolis, m wè nèg yo pran foto Lanmò 100 jou, chèf gang baz 400 mawozo. Nèg yo lage l, yo fè w konnen ke y ap chache Lanmò 100 jou, avis de recherche de Lanmò 100 jou. Yo bay, yo menm bay nimewo telefòn kèlkeswa moun ki ta konn kote Lanmò 100 jou ye. Mezanmi, mesye m ap di nou, fò n pa pase tenten nan je pèp sa tande. Nan mond sa n ap viv la, mond eklere sa n ap viv la, nou panse nou ka pase labou nan je moun. Bon nou konn kote bandi yo ye, nou konn kote Lanmò 100 jou ye. Nou konn kote n ap jwenn li, epi kounye a la, nou lage pèp la nan yon sitiyasyon, n ap bay nimewo telefòn, kèlkeswa moun ki wè kote l ye pou yo fè apèl a lapolis. Mesye, m ap di n byen, dayè kòb sa a n ap touche la a, chak mwa oubyen chak kenzèn n ap touche a la, se lajan malere malerèz yo, se lajan pèp ayisyen an n ap manje chak jou. Se Ayisyen, Ayisyèn yo k ap peye nou. Si se yo menm k ap peye nou, se lajan taks nou, taks yo ki nan men nou, k ap fè n byen, k ap met zam nan men nou. Mezanmi, fò n ka asime responsablite n, bay pèp la sekirite. Bon n konn kote bandi yo ye. Epi kounye a la, n ap pase labou nan je pèp la pou lage foto bandi, pou fè konnen ke n ap chache bandi sa, kèlkeswa moun ki jwenn li an, e rele lapolis. Bon n konn kay yo, n konn baz yo, nou pa mache pran yo. Epi kounye a la, se pèp la n mete. Mesye, demaske, demaske figi pèp la tande. A nouvo teknoloji sa n ap viv lan pa gen pèsòn moun ankò la ki gen labou nan je yo. Tout moun eklere, tout moun gen aksè pou yo enfòme, pou yo fòme, tout moun wè sa k ap pase nan mond lan alevwa nan peyi a la. Ok, afè n ap vin lage foto, m pa gen pwoblèm pou n lage yon foto bandi ki pa fè non l, yon foto bandi, moun pa konnen, ti visye yon foto bandi, k ap fè yon seri de bagay moun pa konnen. Bon bandi sa yo nou konnen yo mesye, yo afiche yo, se yo t gen, se yo k ap fè lapli e lebontan, se yo medya vize, vize sou yo, yo jwenn mikwo radyo, mikwo laprès, kamera laprès branche sou yo, y ap fè entèvyou, yo alèz, y ap voye mesaj bay leta. Ebyen kounya la, pou lanmò 100 jou voye mesaj ba nou l di, ti teyat nou t al fè a, ti mi nou kay li a, mi kloti ke n t al kraze a, nan 15 jou, l ap remoute l, li pral kontinye detwi lavi malere malerèz pou l jwenn kòb pou l al konstwi mi ke nou te kraze a, epi kounya l ap vin lage foto l, pase labou nan je pèp lan pou fè n konnen ke lapolis ap chache lanmò 100 jou, o kèlkeswa kote ke pèp la jwenn li, n a rele nan tèl nimewo pou n enfòme lapolis. Pandansetan nou konn kote nèg yo ye, mesye, pran men nou, pran men nou, si n pa ka fè djòb la, retire kò nou bay moun ki ka fè l, paske n ap manje lajan taks pèp la, pèp la ap peye nou, fò n ka bay pèp la sekirite. Sa Donald Trump te di a, li pa fè manti. E jiskaprezan, nou still la kòm soufriken, tchouf nan tou, restavèg. N ap fè sanblan n se granmoun tèt nou. Bon menm tèt nou, nou pa ka bay tèt nou manje epi nou bezwen bagay. Valè talan, imajine n mesye, peyi a chaje talan la. Valè talan m konnen ki gen nan peyi Dayiti. Ala si n ta pran talan sa yo, n te ankadre talan sa yo. Gen de nèg m konnen la k ap fè, k ap fè machin. K ap fè machin. Ala n ta pran nèg sa yo nou ankadre yo. Nou ankadre nèg sa yo k ap fè machin nan, machin yo. Pou Ayiti pa ta gen pwòp izin machin pa l l ap fabrike pwòp machin pa l, fè pwòp machin pa l. Abitan nou yo la, agwonòm nou yo la. Olye n ta pran nèg sa yo nou ankadre yo. Pou n wè kòman ke yo pa gen dlo, pou n wè kòman ke nou ka enstale plizyè pano solè, mete plizyè ponp a la dispozisyon nan tout zòn ki gen tè ki ka pwodui manje yo. Nou fè ponp sa yo mache avèk enèji solèy lan pou abitan yo jwenn dlo, agwonòm yo jwenn dlo pou yo plante, pou peyi a bay tèt yo manje. Jodi a la, prezidan aletranje t ap ka pèmèt yo ranse avè nou. Jodi a la, olye n ap vann sa ki bon nan peyi a, se foto fatra, se fatra n ap vann nan sou rezo sosyo yo. Pou n te vle lòt prezidan lòt peyi te gen respè pou nou. Mesye, wè si n te konn wont. Si n te konn wont, jodi a la se t ap youn nan pi bèl opòtinite li t ap ye pou nou, pou n te fè tè, pou n te fè peyi sa retounen nan bay tèt li manje. Pa gen moun ki ka fè leve l, si n rive ini nou ansanm, lòt nasyon p ap ka fè leve l. Pa lapolis founi byen, men vi yo pa janm fini byen. An tèt yo rich, men vil la sal, pa gen youn ki ka fè lave l. Nou pa ka bay tèt nou manje. Nou pa ka pwodui anyen nan peyi sa. Sèl sa nou pwòp nan peyi sa yo se retire lavi moun, se detwi lavi moun. Nou tout ap kouri pou n al nan peyi blan. Jamè kite blan antre nan peyi nou. On blan parèt nan peyi a la, li mete on izin sou pye, nou tout gentan rele ap gentan rele anmwey, yo vann peyi a blan. Men blan ap vin okipe nou. Pandansetan, n ap kouri kite peyi n pou n al nan peyi blan. E si yo t ap fout, e si blan yo t ap fout nou tout deyò nan peyi yo a? Sa ki kòman n t ap, kòman n t ap ye? Hein? Kòman n t ap ye? Sendomeng nou wè jounen jodi a la ki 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 n ap tounen, n ap tounen. Emisyon an oblije vire nan men paske sa m te prevwa pou m te fè nan emisyon an jodi a la, aprè midi a la, se pa sa ki fèt. E emisyon an vire nan men m, men de tout fason m pa regrèt paske e sa m ap defann nan, se popilasyon an, se peyi a m ap defann. Sendomeng jounen jodi a la nou wè ki sa li ye jounen jodi a la. Se pa dominiken, dominikèn yo non ki mete Sendomeng kote l ye la. Se pa yo menm non ki fè Sendomeng ap bay tèt li manje. Se pa yo menm non ki kreye travay pou bay pèp yo travay. Sendomeng nou wè jounen jodi a la a ki sa l ye la a. Ebyen si n pa t konn sa, m ap fè n konnen se Lachin. Se Lachin! Se Lachin ki gen kontwòl Sendomeng. Majorite konpayi, majorite endistriyèl ki Sendomeng, majorite antrepriz ki Sendomeng, se pou Lachin yo ye. Se Lachin ki fè yo. Se Lachin k ap bay Sendomeng manje. Se Lachin ki bay Dominiken, Dominikèn yo travay. Nou pa t konn sa? Ebyen m fè n konn sa. Nou wè wout anlè ap fè Sendomeng, nou wè Dominiken yo ap travay, nou wè Ayisyen ap kite ayi peyi yo pou y al plante kann, pou y al keyi tomat, ale al pran imilyasyon nan peyi Dominiken, kite inivèsite Ayiti, fin fè etid, fin fè filo yo an Ayiti, sa paran yo gen opòtinite, gen mwayen, voye yo al nan inivèsite Sendomeng, ebyen. Se Lachin ki koz jounen jodi a la Sendomeng gon ti kras respè nan je entènasyonal la. Drapo m pou yo, chak fwa yo vle montre m bravo pou yo. Oh, pou pèp sa n ap kanpe, e n gen fyète nou jamè nan pye lòt nou pa tranpe. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Chak fwa yo vle montre m bravo pou yo. Si te yon lòt peyi la ta di ba li Ayiti pou l vin mete travay, pou l vin fè wout, pou l vin fè sesi, mete izin li, mete sesi, bay travay, bay sesi. A kondisyon se tèl bagay. E pou w ap tande y ap di w, o non se yo vann peyi a blan, yo sesi, yo sela. Bon, n ap rele y ap vann peyi a blan, y ap sesi, epi pouki n ap kite peyi nou pou n al nan peyi blan? Blan te bon pou nou konsa epi nou pa vle livre yo peyi a. La, Labadi. La, Labadi. Gen difikilte pou Ayisyen ale la a. Pou chak segonn nou pran ti sekou. Nou se twalèt piblik menm si Sendomeng vle pise tou. Eskize m wi, men kola, men kola, epi se. Sa rele vann. Si peyi w pou ou, teritwa w pou ou, ou limite ou pa ka al ladann se paske se vann yo vann li. Prezidan Jovenel, m konnen w ap tande emisyon sa la a. Labadi, gen difikilte pou Ayisyen ale la a. S on espas blan okipe. M pa gen pwoblèm. Nou te ka livre yon espas avèk blan paske Etazini jounen jodi a la n ap gade a la, s on eta ki ini l avèk plizyè nasyon. S on eta ki ini avèk plizyè nasyon. Se plizyè nasyon ki fè Etazini. W ap jwenn yon kote, w ap jwenn yon pati nan Ozetazini, se Meksiken, Meksikèn ki la. Majorite moun se Meksiken, se Meksikèn ki la. W ap jwenn yon state Ozetazini, se Dominiken, majorite moun ki la se Dominiken, Dominikèn ki la. W ap jwenn yon espas ankò Ozetazini, majorite moun ki la, se Ayisyen, Ayisyèn ki la, kote yo rele Ti Ayiti a nan Miyami. S on eta ki ini l avèk plizyè nasyon. Se sa ki fè Etazini sa l ye la jounen jodi a, la grande puissance. Se yo, se sa. Ebyen, jodi a la a n ap di n gen pwoblèm avèk blan. Tonnè boule m, e pa a blan n gen pwoblèm vre non. Nou wè si n livre peyi a avèk blan, n ap gen difikilte pou n fè trafik dwòg. N ap gen difikilte pou n distribiye zam, pou n kreye latwoublay, ensekirite nan peyi a. N ap gen difikilte pou n ap peye moun lajan pou al detwi lavi moun pou nou. N ap gen difikilte pou n fè tout sa ki sal yo. Se youn nan rezon ki koz n ap di nou p ap livre peyi avèk blan. Bon nou enkapab, nou pa ka dirije tèt nou, n ap kite peyi n pou n al nan peyi moun, pou n al, pou moun al, pou moun al ba nou manje, al ba nou travay, al fè n lave veso. E poukisa nou gen pwoblèm pou n livre peyi a avèk peyi, avèk peyi ki ka ede nou? M di n sa ankò, Sendomeng nou wè jounen jodi a la a, ki bèl konsa nan je nou. Ebyen se Lachin, se gras a Lachin jounen jodi a la, Sendomeng sa l ye la. Nou ka wè yo toujou ap di n Sendomeng s on peyi kòmsi ki vann fake rad, ki vann fake pwodui. Ebyen, tout sa ki Sendomeng, moun Sendomeng, Dominiken yo ap konsome, sa y ap mete sou yo, se Lachin ki fabrike yo. C'est vrai qu'on a le sol levant, mais la misère comme solvant. Ils ont mis une restriction sur tous nos appels sortants. Gen kote nan peyi Dayiti la jounen jodi a la mesye, se labou wi moun ap manje nan peyi sa. Otorite moun k ap dirije swadizan moun yo di moun yo di k ap dirije nou yo la. Se pa mache yo pa mache nan peyi a non. Kote m ap pale la yo konnen l wi. yo p ap pale. Yo wè, yo p ap pale. Sa ki nan tèt yo, yo la pou 5 an, se fè lajan pandan 5 an sa. Chak fwa yo vle m monte bawo pou yo. Oh, pou pèp sa n ap kanpe, e n gen fyète nou jamè nan pye lòt nou p ap tranpe. Flote drapo n pou yo, chak fwa yo vle m monte bawo pou yo. Yeah, black ap pale tranpe, nan tan siksè sa mwen konnen le jou lè m ap kanpe. Ki Amerika, ki Frans, ki Japon, yo tout dèyè m. Yo wè yo pa kab, yo voye minista jwe nan tou dèyè m. Yo wè nou lèd donk yo pran nou pou boul grimas. Antre soti. Fè lajan pandan 5 an sa, lè 5 an sa pou yo fè ti lajan yo, malèt lajan yo, pou yo lè 5 an yo a rive oubyen si yo pa gentan fè 5 an yo a, so pou yo milyonè, milyadè pou tout vi yo. S on konpetisyon konsa la a k ap jere nan peyi Dayiti. Nou mèt kwè m. Gouvènman sa a, l ap fin fè tan l lan, li brale. On lòt ap vini, se toujou menm bagay la. Sekou, nou se twalèt piblik, menm ti Sendomeng vle pise tou. Eskize m wi, men kola, men kola, epi se tou. N ap flote drapo n pou yo, chak fwa yo vle monte bawo pou yo. Mwen menm sa ke m ap di, sa ke mwen menm mwen vle pou peyi sa, pèp la pa ka ap mouri grangou pou l ap mouri pa bal ankò. Sa pa posib. Si nou enkapab, retire kò nou bay moun ki kapab. Paske peyi a pa merite sa. Ayiti pa merite sa mezanmi. Kote peyi, kote peyi nou gen la? Pou n pa ka gen sekirite, pou moun pa ka manje, pou moun pa ka alèz. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. M ap gade la Fonparizyen menn. Jodi a la, nèg 400 mawozo yo, wout Malpas lan la, li vin yon gwo danje pou malere malerèz ki te konn al chache ti lavi yo sou fwontyè a, al achte pou vin revann. Ebyen, lavi moun sa yo fini menn. Mwen menm men sa fè m ap di, sa k ap fèt lan la, S on bagay byen detèmine, nèg yo konn sous la. Se yon fen yo pa vle mete ak sa. Yo chache yon jan, yo mete wout Malpas la an difikilte pou malere malerèz yo pa ka al achte, pou yo menm pou yo ka pase avèk bagay yo sou bato, pou yo pase a bagay yo sou bato vin fè milyon. Se sa ki koz yo pa ka jwenn yon, yo pa ka jwenn solisyon avèk bagay ki rele 400 mawozo k ap kreye latwoublay sou wout Kwadèboukè a. Yap plede ba nou li lè pou n gen pa n tou. Menm machin k ap depann dèfwa konn gen pa n tou. Frè sa se sa fè lòt nasyon ap souzestime n. Peyi n pa kwè nan rekòlt depi aprè sou. M ap gade moun Fonparizyen yo jounen jodi a la k ap fè yon seri de bèl travay, k ap mete yon seri de bèl otèl, bèl biznis, bèl kay, bèl plaj, bèl klèb. So, se a felisite, se a felisite. E moun yo gen anvi viv, men domaj yo pa jwenn yon moun ki pran responsablite yo pou fè yo viv jan ke yo swete viv kòm tout pèp. Salye mon PDG Fritz Vertil depi nan lakou Miami, nèg Fonparizyen. M ap salye tout moun Fonparizyen nan moman la ki branche radyo pa yo a ki se Radyo Parizyen FM. Ebyen e radyo a la jan ke n wè a se yon radyo entènasyonal li ye e se yon radyo kèlkeswa moun li ye sou latè beni branche emisyon sa. Ebyen pou moun kòmsi ki gen difikilte pou branche nou, ebyen w ap ka tape www pwen radioparisiennefm pwen com epi w ap tande nou live chak dimanch. Emisyon an pa lòt se F1 Guy Show. M ap salye e remèsye teknisyen nou yo ki nan studio radyo a avèk nou la e k ap fè yon trè bèl travay e m ap di nou anpil mèsi, mèsi, mèsi pou gwo travay sa ke n ap fè a la. Mwen renmen nou tout. E emisyon an pral emisyon an rive nan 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 fen l la. E m ap di mèsi. a tout moun ki te prete m tan sa a. E m ap di mèsi a moun ki pa t gentan branche men ki bral tande repriz lan sou YouTube sou chèn Vetil Image. E mèsi a sa ki bral pataje l osi pou fè mesaj sa a rive lwen on fason pou n wè kòman ke nou ka jwenn yon solisyon pou n wè kòman latè te ka retounen pwodui, Ayiti te ka retounen bay tèt li manje, kòman ke n te ka kreye travay e kòman ke nou te ka redwi kantite zak k ap fèt nan peyi sa e jis pou n ta rive e jwenn yon solisyon ak sa pou sa fini, pou moun alèz nan peyi a. Paske gen de moun jounen jodi a la ki te konn antre nan bon, ann pran le ka pou PDG nou ki se Fritz, e PDG nou te konn antre Ayiti lontan lè peyi a te bon. PDG a te konn antre nan peyi a chak wikenn. Chak wikenn PDG a antre nan peyi a. Depi w wè vandredi mete pye l la, PDG a gentan antre nan peyi a vandredi, epi lendi maten PDG a retounen Miami. Ebyen, jounen jodi a la, PDG a genyen 5 a 6 an. PDG nou an genyen 5 a 6 an depi li anvi antre nan peyi a, li pa ka antre nan peyi a. Jan peyi a vin retwouve l la la, li pa ka antre. Pandansetan se chak wikenn li te konn antre nan peyi a. Jodi a la li gen 5 a 6 an li pa pile sòl peyi a. Li pa pile sòl peyi a. Men li anvi antre. L ap pale avè m, l ap di m, men jan li te konn viv lontan, men jan chak wikenn, depi wikenn nan rive, li toujou vini Ayiti. Jounen jodi a la, PDG a anvi antre nan peyi a, li pa ka antre nan peyi a. Se Bahamas! PDG a oblije lè l gen ti tan, l al pran ti vakans li Bahamas. Se Bahamas, se Sendomeng, se la yo PDG a, se Kiba, se Kanada, se Kanada, se Gwadloup, se Matinik, se la yo PDG a al pran ti refij li, al pran ti repo l. Pandansetan, chak wikenn PDG a te konn ap antre nan peyi Dayiti. Chak wikenn PDG a antre nan peyi Dayiti. Li antre chak vandredi, li pati chak lendi. Li retounen chak lendi. Ebyen jounen jodi a la, men PDG a gen 6 an depi l bezwen antre nan peyi Dayiti, li pa ka antre nan peyi Dayiti. Se lòt peyi yo l al fè fè lajan. Gwadloup, Matinik, Sen Maten, Sendomeng, e Bahamas, se la yo l al pase ti vakans li, lè l gen ti tan. Pandansetan, li gen peyi l, chak wikenn li te konn antre, Malfektè yo fè l pa ka antre, machann peyi yo fè l pa ka antre, sa dwe fini nan peyi a, sa dwe fini. Gen de moun ki lòt bò a la ki gen 5, ki gen 15, 20, 30 an, ki te konn antre nan peyi a souvan, jodi a la gen anvi antre nan peyi a ki pa kapab. Gen de moun mwen konnen la ki ap pale avè m prèske chak jou. M ap tounen, m ap tounen. Gen de moun mwen konnen nan peyi, mwen konnen la, k ap pale avè m prèske chak jou, ki gen bon mwayen nan men yo, ki anvi vin mete yon antrepriz sou pye nan peyi Dayiti pou bay jèn nou yo travay. Men yo pè mezanmi, yo pa ka vini. Yo pè vini. Ebyen, emisyon an fini la. M ap di n mèsi, mèsi avèk PDG m Fritz Vertil ki bon m espas sa la, bon m radyo sa la, e pou m te vin sèvi nou la. E mèsi avèk oditè, oditris e fidèl show sa. E moun ke m pa gentan salye yo, e m espere n ap konprann paske jodi a la emisyon an oblije chanje nan men m. Mwen te oblije pase a yon lòt faz paske sa k ap pase a la, mwen pa vle 2021 sa la pou sa yo kontinye. Mèsi, mèsi, se te F1 Guy Show, se te emisyon pa w la, vwa pa w la te antre lakay ou. Mwen te kontan dèyè mikwo a la pou m te pote bon sèvis sa pou nou. Nou la pou dimanch ankò k ap vini, pou dimanch si Dye ve, si Bondye nan syèl nou an prete nou lavi. Mèsi, tchaw! Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Ayiti se pi gwo geto, di mwen ki kote nou voye m al viv. Si pa gen lanmou ak lapè nan mal pou viv. Se konnen chen manje chen se kleren ki rann nou tout lèpi. Peace and love se sou pen an ki pou fè n reviv. Peace and love, peace and love. Peace and love for the ghetto. Peace and love, peace and love.